Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce du Seigneur Jésus soient avec vous tous. Se frè nou, Evanjelis Bonel Birmingham, m ap di nou byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Fwa pase nou te esplike w an brèf kisa djòb pastè a te ye. E jodi a nou pral reponn dezyèm kesyon nou ki se èske yon pastè ta dwe ap dirije yon legliz pou kont li? Ebyen repons lan li kategorikman non, yon pastè pa dwe ap dirije yon legliz pou kont li. Paske pa gen yon kote nan Bib la nou jwenn yon egzanp ke te gen yon pastè k t ap dirije yon legliz pou kont li. Men okontrè Labib toujou pale nou dè zansyen ou dè zevèk. Nan Ak 14, Pòl ak Banabas te nan misyon. Mesye yo t ap preche nan plizyè vil e te gen anpil moun ki te konvèti. O vèsè 23, Labib di nou ke Pòl ak Banabas, avan ke yo te kite vil sa yo, yo te etabli dè zansyen nan chak legliz. Vèsè 23 di, Il fit nommer des anciens dans chaque église, et après avoir prié et jeûné, ils les recommandèrent au Seigneur en qui ils avaient cru. E ankò nan Ak 20, Pòl, avan li desann a Jerizalèm, li voye chèche tout ansyen yo ki nan legliz Efèz, pou l egzòte yo e priye pou yo avan li desann a Jerizalèm, paske se te dènye fwa li t ap pale ak yo avan ministè l pran fen. Vèsè a di, Sepandan, de Milè, Paul envoya chercher à Éphèse les anciens de l'église. Sa m ta renmen w wè nan pasaj la, se ke se te les anciens de l'église. Sa vle di ke te gen plizyè ansyen nan yon sèl legliz. Se pa t yon sèl moun ki t ap dirije, men se te plizyè moun, se te lèzansyen. An nou pran yon lòt egzanp. Nan Filipyen premye, le vèsè premye, Pòl kòmanse lèt la konsa. Li di, Paul et Timothée, serviteurs de Jésus-Christ, à tous les saints en Jésus-Christ qui sont à Philippes, aux évêques et aux diacres. Nou ka remake ke se te toujou lèzansyen ou lèzevèk ke Labib mansyone kòm dirijan de legliz. Ban m ba w yon ti esplikasyon konsènan lèzansyen e lèzevèk. Lèzansyen, selon le Nouveau Testament e daprè mo grèk li ki se presbyterion, ki veut dire le collège des dirigeants. E le mo evèk, li menm li soti nan grèk li, episkopos, li menm li vle di siveyan, responsab. Pòl mete tou de mo sa yo nan menm panye. Li konsidere yo kòm les dirigeants de legliz. Apot Pyè li menm nan 1 Pyè 5 le vèsè 1 e 2, li konsidere ansyen yo kòm bèje, kòm gadyen k ap pran swen twoupo. A remake nan Labib, nou jwenn mo pastè a sèlman kat fwa. Twa fwa yo atribye l a Jezi e yon fwa yo atribye l a lòm kòm yon don ministeryèl. Premyèman, nan Ebre 13 le vèsè 20, kote ke yo rele Jezi le grand pasteur des brebis. Dezyèmman, nou jwenn li figire nan 1 Pyè 5 le vèsè 4, kote ke yo di ke Jésus est le souverain pasteur. Twazyèmman, nan 1 Pyè 2 le vèsè 25, yo prezante nou Jezi kòm le pasteur, le gardien de vos âmes. E finalman, nan Efezyen 4 le vèsè 11, nou jwenn ke yo prezante nou pastè la kòm youn nan plizyè don ke Jezi bay a legliz. Men byeneme, mwen vle fè w konprann ke nan venteyinyèm syèk sa ke nou ye a, jan nou wè bagay yo, se pa konsa ke yo te ye lontan. Legliz pa t janm yon ministè pèsonèl pou pastè a. Modèl legliz ke nou wè kounye a, se ke se yon pastè, epi se li ki an chaj tout bagay, epi li mete yon seri de moun bò kote l, paske li rele ministè a Joseph Ministry, Jean's Ministry. So, se yon kesyon de ministè pèsonèl yo, e pafwa yo bliye ke pèp la se pèp Bondye li ye, se pa pèp pa yo li ye. Genyen yon miskonsepsyon ki egziste nan legliz, se ke pastè yo panse ke ministè legliz lan se ant yo menm ak Bondye. Yo vle se yo sèl ki pou dirije legliz lan, se yo sèl ki pou administre legliz lan, e se yo sèl ki dwe gen dwa de sinyati nan kanè legliz la. Men byeneme, se sa k fè ke nou jwenn tout dezòd sa yo nan legliz un peu partout dans le monde, se paske nou pa swiv egzanp ke apot yo te kite pou nou nan Bib la. Nou pral konkli konsa. Nil pa dan la Bib nou pa jwenn kote ke yo rekòmande pou yon sèl moun ap dirije legliz. Men okontrè nan listwa de legliz nou wè ke se te toujou lèzansyen ou lèzevèk kap dirije legliz. Dezyèmman tit pastè a se pa jan ke nou pranl jodi a, se pa yon stati sosyal kote ke depi w di yon pastè tout moun gentan wè son nèg ki rich, son nèg ki gen gwo kay, son nèg ki gen bèl machin, se yon sipè lidè espirityèl. E tandiske lè w ap pale de ansyen de legliz, enben tout moun konsevwa ke se yon vye granmoun ki te la legliz la depi lontan. Se konsa ke yo wè l. Alòske apôtre Pierre, nan 1 Pierre 5, le verset premye, li di, Voici les exhortations que j'adresse aux anciens qui sont parmi vous, moi, ancien comme eux. Nan vèsè sa, Pyè mete tèt li nan ran ansyen yo, e nan vèsè 2 a, rekòmandasyon ke l fè avèk ansyen sa yo, se ke yo dwe paître les troupeaux de Dieu. Sa montre nou ke legliz pa konn dirije pa yon sèl moun, men li dirije avèk lèzansyen e lèzevèk.